Ti Djo se yon blan. Ti Djo gen 100 goud la la l ap separe l avè w. Ti Djo, Ti Djo ap vin la, sa k gen la, ki sa n ap bwè la a? Si se li k pou voye achte l, l ap voye achte l. Si se wonm plat la oubyen Lyann Brother w ap bwè la, l ap chita, l ap pran kèp la, l ap bwè l avè w. Li pa di l pa kèt, a non, m pa nan nivo sa ankò, m pa dis, m pa dat, m pa sesi, m pa sela. Men Ti Djo se afè pa m. Okontrè, mwen m te sipoze, ti, kreyòl la ta sipoze ap difize nan emisyon m chak jou wi. Tèlman misye se yon èt imen. E menm si w gen yon pwoblèm avèk Ti Djo, wè Ti Djo, ou ka, dlo ka sot nan je w wi. Ti Djo se youn nan mizisyen k ban m pi bèl tèks pou fèt mwen an 2021. Fèt mwen, a la fami, tout moun konnen papa m mouri dat fèt mwen. Epi a minwi edmi m resevwa yon tèks. Bon, sa e pa t yon tèks, genlè yon liv. Men longè pou nèg la ap di w tout jan l renmen w, travay ou, tout sa w fè, ki jan l wè w kòm frè, ki konnen nou pa soti nan menm trip, ke nou gen dèzane nou byen. Ti Djo se mizisyen k ka rele m nenpòt ki lè. M ka rele l nenpòt ki lè. E gen de bagay Ti Djo fè, m ap di w sa Ti Djo, ou fè l pou pitit ou demen man, ou gran man. M respekte w anpil. Bagay sa m ap di l, bagay pou m ta di lè fèt ou. But I love you bro. I love you man. Ou bon anpil wi brother. E moun ou ye man. Respè pou ou.